Imigrasyon ap pran anpil Ayisyen nan moman n ap pale a nan lakou Repiblik Dominikèn. Jodi an nou pote videyo sa pou ou pou n montre w kijan yo fè depòtasyon sa yo. Se de depòtasyon masiv kote yo mache avèk anpil machin epi plen Ayisyen ladan yo y ap depòte. Ayisyen sa yo san papye epi prezidan Luis Abinader deklare ke fò tout Ayisyen sa yo kite peyi an paske li pral depòte pi fò ladan yo. E nou kòmanse wè nan videyo sa kòman ke y ap fè depòtasyon masiv dè Ayisyen nan lakou Repiblik Dominikèn. E nou pral montre w jodi an ki teknik yo itilize pou yo pran Ayisyen yo e kisa Luis Abinader di li pral fè pou l gen kontwòl tout Ayisyen ki san papye sou teritwa l la. Tout bagay sa yo nou pral pale nan yon ti moman. Rete konekte avè nou epi n ap retounen pou nou esplike w plis de videyo sa. Nou retounen jan ke nou te di w la, toujou rete konekte avè nou, abòne avè nou pou ka jwenn plis videyo. Sipòte nou avèk travay sa ke n ap fè a, se yon travay ki trè enpòtan. Lè ke ou rive sou chanèl nou an, klike subscribe epi aktive ti klòch la, ou abòne avè nou. Mezanmi, jan ke nou te di w la, se jan ke w ap gade nan videyo a. Y ap depòte anpil Ayisyen nan moman n ap pale a an Repiblik Dominikèn, se yon bagay terib. E nou kab gade nan videyo a la, jan ke y ap depòte Ayisyen yo, me pran yo kote w ye an, yo vini yo pran w. Kounye a la, depòtasyon sa fèt tout kote. Kit ou anndan lakay ou, kit ou deyò, kenenpòt kote w ye an, yo ka pran w. Men poukisa tout bagay sa yo ap fèt menm? Poukisa nou vin jwenn li pi sere? Depi lè ke Prezidan Luis Abinader t ap moute pouvwa a, nou te wè sa ke li te di. Li pral itilize politik demigratwa. E nou wè ke sa kòmanse depi kounye a la. Nou wè anpil Ayisyen ap depòte an Repiblik Dominikèn, a vrè di Ayisyen ki san papye yo, Ayisyen ki ilegal yo. E nou wè sa kòmanse fèt depi kèlke jou, ki jan ke y ap depòte Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Sa fè anpil pawòl anpil. E nou te wè gen yon gwoup dominiken ki t ap manifeste, yo t ap di konsa ke bannann yo ap pouri, pwodui yo ap pouri paske yo pa gen Ayisyen ki pou travay yo, paske anpil Ayisyen ap depòte nan peyi an, paske imigrasyon nan lari chak jou y ap chèche Ayisyen yo pou yo depòte. E jan nou ka wè a, n ap gade nan videyo a, yo itilize plizyè tip de vwati pou yo pran Ayisyen yo. Yo itilize bis jòn, yo itilize de pikòp, yo itilize lòt machin ankò, nan yon jan ke pou yo pa rive idantifye yo, paske gen anpil Ayisyen ki entèlijan, depi ke yo wè machin nan, yo ap gentan idantifye kiyès ki ladan. Men la, yo mache ak tout tip de machin pou yo idantifye Ayisyen ki san papye yo. Depi yo jwenn ou, yo met men sou ou, yo voye w Ayiti. Mezanmi, videyo sa, nèg ki nan leta yo ka gade l. Sa a se yon move imaj pou Ayiti. Lè w gade ou wè pil Ayisyen ke y ap pran, y ap mete dèyè pikòp, y ap pran, y ap mete nan yon dèyè yon gri pou yo depòte yo an Ayiti. Men, ki kote pwoblèm sa soti menm? Kòman fè tout Ayisyen sa yo ap debake nan peyi an? Men tout pwoblèm sa yo, se pwoblèm lamizè. Lè moun nan pa gen kòb, li pa gen travay, li pa ka jwenn travay, li pa jwenn anyen pou l fè, l oblije lage kò l nan tè vwazen an. Men jodi a la, nou wè ki jan y ap depòte Ayisyen. Nan mwa janvye a la, gen yon kantite, prèske nan konbyen mil Ayisyen gentan depòte an Repiblik Dominikèn, paske Ayisyen sa yo ap mache nan lari an san papye. E nou wè ak sa prezidan te di, li mansyone ke depi yon moun ou ilegal, ou p ap ka fè anyen nan peyi a, ou p ap ka travay, ou p ap ka lopital, ou p ap ka anfèmye kay. Se yon bagay ki rèd Repiblik Dominikèn aktyèlman la, paske anpil, anpil Ayisyen ap kite peyi a, yo pa ka rete ankò, paske yo pa ka mache nan peyi a. E mwen ta swete ke leta ayisyen jwenn nouvèl sa, jis pou yo ta fè yon bagay pou Ayisyen sa yo k ap viv ilegal an Repiblik Dominikèn. Paske nou bezwen travay, nou bezwen yon sitiyasyon ki pi. agreyab nan peyi a, pou moun sa yo ka viv nan peyi yo. Nou di w mèsi paske ou abòne avè nou, ou konekte avè nou. Toujou pataje videyo nou yo, pataje l avèk lòt zanmi, pataje l avèk lòt moun. Isit an Repiblik Dominikèn, nou la nou menm pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase an Repiblik Dominikèn e ayè. Nou la pou nou enfòme w, men toujou rete konekte avè nou, abòne avè nou pou jwenn plis videyo nou yo.